Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt? Byenveni nan yon nouvo epizòd podcast Kore m. Se avèk ou zanmi pa w Luther. Jodi a nou gen yon lòt gwo envite ankò nan podcast sa a. Jodi a nou gen avèk nou Melissa Lucien. M pa konn si m di sa byen. Melissa? Melissa Lucien? Wi, wi. Nou gen avèk nou Melissa Lucien. Melissa se yon motivational speaker. Li se yon pageant queen. E Melissa pasyone pou l ede jèn k ap viv nan kominote ayisyèn nan. Melissa, byenveni nan podcast Kore m. Mèsi Luther, mèsi, se yon plezi pou m la avèk nou. Mèsi pou bèl entwodiksyon sa a. Non pa m se Melissa Lucien. E jan Luther di l la, mwen se yon motivational speaker avèk yon pageant queen. Mwen jwenn plezi lan ankouraje jèn yo pou yo fè bagay ki bon, pou yo swiv pasyon yo, pou yo nenpòt sa yo ta vle fè a, pou yo pa kite sosyete a kenbe yo. E se travay sa ke m ap fè nan kominote ayisyèn nan e m ap gade kijan m ka entwodui l nan kominote amerikèn nan tou. Bon bagay Melissa, bon bagay. Melissa, avan nou menm antre nan poze anpil kesyon, e m kab di nan podcast la, e pale pèp la ki kote nou te kwaze Melissa? E mwen rankontre Luther lan yon konferans ke NAAHP, ki se National Association of Haitian Professionals, te fè lan Miami, t ap travay sou kijan nou ka chanje vizyon kominote ayisyèn nan, kijan nou kapab ede peyi nou antanke jèn k ap grandi Etazini. E lè m te rankontre Luther, se te yon plezi. Apre sa, nou toujou kenbe kontak, epi kounye a, nou rive kote n ye a. Epi kounye a la, ou nan podcast la la, e ou pral pale avèk pèp la nan yon nouvo epizòd. E Melissa, fò m tou remèsye w dèske w te vini, dèske w vini nan podcast la pou vin pataje ide w, pou vin pataje e tout sa m konnen ke ou genyen nan dyakout ou. E se yon plezi, se yon plezi pou la. Melissa, ki, m kab di, yon quote oubyen yon pwovèb ayisyen ke you live by? Youn nan pwovèb ki fè yon gwo enpak pou mwen se, m ta di, Bondye pa janm bay yon chay ki twò lou pou pote. Paske antanke yon jèn ki soti Ayiti, ki vin Etazini, gen anpil difikilte ke nou rankontre. E si n ap gade sou difikilte sa yo, gen de kote n pa t ap janm rive nan sosyete a, gen de efò ke nou pa t ap janm fè. E youn nan bagay ke m te vin reyalize, se ke tout pwoblèm sa yo w ap rankontre a, y ap pase. E ke tout bagay sa yo, Bondye prepare w pou yo deja, ou gen sa w dwe gen nan dyakout ou pou pote yo a, ou deja genyen l, se jis kontinye avanse, pa kite pwoblèm sa yo kanpe w. Bon bagay, bon bagay. Wow, that's really powerful. That's good, that's good. So, Melissa, ki kote w soti an Ayiti? Pale pèp la kote w soti an Ayiti. Mwen menm, mwen fèt Pòtoprens, men mwen leve Okay, mwen grandi Okay, mwen kite Okay lè m te gen 17 an, m te lekòl Frè Odile Joseph. E m fè tout vi m an Ayiti, Okay. Se vre ke m ka viv Etazini, men nanm mwen toujou Okay, vi m, kè m toujou rete an Ayiti. Bon bagay. So, konbyen tan ou kab di ou gen isit Etazini la? Mwen gen anviwon 4 an edmi depi ke m rantre Etazini. M rantre Etazini a 17 an. Yeah. Nice, nice. Bon bagay, bon bagay. Bon, ok, Melissa, so ann antre nan nannan, m kab di podcast la, nan nannan kesyon ke nou pral poze w jodi a. E talè a nou sot entwodui w as a motivational speaker. Fè yon ti pale pèp la de kisa ki yon motivational speaker e kisa nou fè kòm yon motivational speaker. Youn nan bagay ke mwen vle di anvan ke mwen rantre nan kisa motivational speaking nan ye, anpil fwa nan kominote ayisyèn nan, se pa yon bagay ke nou pale de li vrèman. Se yon bagay ke gen moun k ap fè l, men nou pa ba yo bon enpòtans ke nou pa ba yo. Kisa motivational speaking ye? Motivational speaking se lè yon moun gen diferan sitiyasyon ke y ap pase nan lavi a. Anpil fwa sèl sa w bezwen se yon moun ki pou pale avè w pou di w ou kapab. Ou bezwen moun ki pou di w pa gen anyen ki ka kanpe w, nenpòt sa w vle akonpli a, ou ka akonpli l. E pratikman se sa motivational speaking nan ye. Motivational speaking nan se yon moun ki la pou li asiste nenpòt moun ke li ye a, li pa oblije zanmi w. Li gen dwa se yon moun ou wè nan lari a, e w ap viv yon vi ki pozitif, ke ou konnen ke nenpòt sa ke w gen ou menm ke w ap pase, fò w gen yon abilite pou mete l sou kote pou ede vwazen w lan ki bò kote w. Bon bagay, bon bagay. Jan mwen menm mwen fè l, mwen ale nan diferan evenman, lè yon moun gen dwa fè yon pwogram, yo envite mwen vini, m pale, mwen pale avèk pèp ayisyen an, mwen pale avèk lòt pèp. Mwen plis fokis sou jèn, paske mwen kwè ke jèn yo se avni nou, se avni, non sèlman se avni peyi a, se avni kominote nou an, men se avni lemonn. E jan mwen fè l, mwen pale avèk jèn yo pou mwen motive yo, pou yo swiv pasyon yo, pou yo pran lavi yo an men, pou yo konnen ke edikasyon gen anpil enpòtans e nenpòt sa yo vle akonpli a ke yo kapab akonpli l. Mwen pale tou de self love, renmen tèt ou, konnen valè tèt ou, paske nan sosyete nou an, n ap wè ke gen anpil bagay materyèl, gen anpil bagay ki pa t gen enpòtans kounye an, y ap pran anpil enpòtans e li trè enpòtan pou jèn yo konnen ke, ok, men kisa ki vrèman enpòtan nan vi a, e mwen vle, mwen sèvi avèk eksperyans pa m ke m genyen, se vre ke yo pa anpil, konsidere le fè ke m vrèman jèn, men m itilize pa m, m itilize eksperyans ke m aprann de lòt moun, pou mwen ankouraje jèn yo, pou yo fè sa ki bon, pou yo vin modèl pou lòt sa k ap vini. E mwen rete kwè ke dans le futur, m ap jwenn plis opòtinite pou m pale avèk jèn yo e pou m ede jèn yo konprann ke lè w ap fè yon bagay nan vi a, se pa sèlman pou tèt ou, fò w gade kominote w, fò w gade kijan w ap fè l pou l ede mond lan li menm. Bon bagay, bon bagay Melissa. E sa w di a vrèman vrèman enpòtan. Se yon bagay ke m remake pa genyen nan kominote nou an. Ò si genyen, e jan w t ap di a, yo pa ba l valè. Yo pa pale de li, e pa gen moun ki konnen de li. E se yon bagay nou vrèman vrèman bezwen. Mwen menm pèsonèlman, e m panse sa rive tout moun. Gen de fwa ou leve epi, you know, ou santi w down, ou santi w ou pa menm, gen aksyon ou anvi fè ou pa ka fè yo. But se yon motivasyon ou bezwen, se yon moun ou bezwen ki pou di, hey, you can do it, ou ka fè l, you know, pou soutni w. But a lot of times, se mwen menm m oblije ale, you know, sou entènèt al chache bagay ki an anglè oubyen ki nan yon lòt lang pou mwen menm pou m reprann mwen. But pa gon, m kab di, nan kominote nou, yon Ayisyen k ap fè l nan lang nou oubyen, menm si l ta fè l an anglè tou, but ou konnen yon Ayisyen k ap fè l, e m pa vrèman wè sa nan kominote a. So, bon travay e keep it up. Mèsi, mèsi anpil. Nice, nice. So, I guess lòt kesyon m t ap poze w, sa k vin pouse w antre nan domèn sa a? Premye bagay ki pouse m, se le fè ke mwen t ap grandi Ayiti, e se yon bagay ke m pa t jwenn. Wi, m te gen chans gen de trè bon paran, yo te toujou pouse m pou m ale de lavan. Men, ou konnen, gon bagay lè w jèn w ap grandi, lè paran w ap pale avè w, se pa ke w pa vle tande non. Men anpil fwa, nou konn kijan bagay yo ye. N ap di ke, ah, e paran m, you know, e pe jis pou pale anpil. Men, mwen wè, te gen yon mank de guidance. Mwen pa gen moun ki jèn ke lè m bò kote l, moun sa m ka di, m ta renmen menm jan avè l. Sa m ka di ke, ok, pandan m ap grandi, moun sa motive m, lè m wè moun sa bò kote m, mwen gon anvi pou m ale tèlman lwen, ke moun sa fon anbisyon soti nan mwen, ke m pa t janm jwenn sa. E pandan ke m ap grandi, gen anpil jèn, san ke m pa t reyalize l, gen anpil jèn, se sa yo te wè nan mwen menm. E pandan m ap grandi, mwen, se te plis moun ki te otou de mwen, m gen ti sè m, se te menm bagay la, zanmi ti sè m yo. E m di, si ke m ap fè l pou zanmi m, m ap fè l pou moun ke m konnen, poukisa ke m pa mete don sa a, kado sa a ke Bondye ban mwen, poukisa m pa mete l o sèvis kominote a? Poukisa m pa mete l o sèvis ke moun ke m pa menm konnen? Paske m pa oblije zanmi w pou m motive w. Non, egzakteman. M pa oblije konnen w pou m pouse w avanse. Paske youn nan bagay ke m kwè, jan drapo nou di l'union fait la force, si yon jèn ayisyen oubyen yon jèn nan mond lan ap avanse ke m ka pouse l avanse, lè w avanse a, wi li ka pa benefisye m dirèkteman, men li benefisye m kanmenm nan yon jan. Paske lè w avanse ke ou atenn siksè sa a, ou ka ede yon lòt avanse. E se konsa ke l ap kontinye. Se te poutèt sa ke m te deside fè l. E yon lòt rezon se ke lè mwen vini Etazini, e m gen anpil zanmi m ki te Ayiti, sa te vrèman, sa te vrèman fè m mal pou m wè ke gen, se pa tout jèn ki jwenn des opòtinite. E li pa, pou mwen li vrèman unfair. Of course nou ka di ke, you know, nan sosyete a, tout moun p ap janm jwenn opòtinite. Men gen de seri de bagay ki vrèman basic, tankou bon edikasyon, opòtinite pou moun grandi. Bagay sa yo se pa de bagay ke on moun ou oblije pitit sòyèt pou jwenn yo. E hopefully, nan yon fiti ki trè pwòch, mwen vle pote opòtinite sa yo bay jèn ki Ayiti. Paske nou menm nou Etazini, n ap grandi, men nou pa, anpil fwa nou pa reyalize ki gran benediksyon sa ye ke nou jwenn chans pou nou la. Ah, gwo bagay w ap di la, wi. Sa k fè m te deside vin yon motivational speaker pou m pale avèk jèn yo, pou m ede yo konprann kote w ye a, gon rezon ki fè w la. Kote w ye a, ou gon bagay pou w akonpli la. E lè w ap akonpli l, asire w ke moun ki otou de w yo ka benefisye de li. E lè w ap avanse, pou w avanse avèk moun ki pa avanse yo, pou ede tout moun rive kote yo ta dwe rive. Bon bagay, bon bagay, Melissa, bon bagay. M ap sipòte w nan sa w ap fè a. Paske jan m t ap di a, se pa yon bagay ou nou wè fasil. E dèske ou kounye a la ou menm ou vin mete tèt ou deyò e pou fè l, pou mete, pou degaje sa Bondye mete nan ou menm nan deyò pou kapab ede e lòt jèn, se, you know, it means a lot. So, ki challenge pou kounye a la ou kab di jèn nan moman sa a y ap andire? Ki pi gwo bagay ou panse y ap andire nan moman sa la? Luther, sa se yon gwo kesyon, paske jèn yo gen anpil challenge nan jou sa yo la. Anpil, anpil. Men pou mwen, pi gwo a se akiltirasyon. Akiltirasyon ki se lè jèn nan li ap adapte, li ap adapte lasosyete a. E jan sosyete a fonksyone, li pa ba w kote pou adapte w avan li voye negativite a, anvan ke l voye pozitif la. Sa vle di, lè yon jèn ap grandi, kounye a sosyete a fè w konprann ke, ah, ou pa bezwen fè anpil efò non, ou mèt fè minimòm lan, lè w fè minimòm lan, n ap jere rès la. Ou mèt fè minimòm lan, lè w fè minimòm lan, w ap ka byen viv. E pi gwo challenge mwen se pou n chanje mantalite sa a pou mwen. Nan jèn yo, pou yo konnen ke ou la, ou gon purpose. Ou la, si w sou tè a, paske gen anpil moun, fò n di sa, gen anpil moun ki pa gen chans leve maten an. Ou menm Bondye ba w chans pou leve maten an, kisa w ap fè de jounen an? Kisa w ap fè pou kite yon anprent sou tè sa a? E se pi gwo challenge sa jèn yo gen kounye an, kote ke, hey, yo viv, yo viv, yo wè jou a, ok, se sosyete a mete w nan yon kote ke, pli lè w ap grandi, yo aprann ou, w al lekòl, w al travay, ou peye bil, sik la kontinye konsa, ou gen pitit, li fè menm jan, epi w mouri, epi sa fini la. Pa kont, se pa, e pa sa l ta dwe ye. Ou sou tè a la, ok, kisa w ap fè? Kisa w vle fè? M pa gen pwoblèm avèk yon moun k ap travay non, men travay w ap fè a, poukisa w ap fè l? Èske se jis paske, ok, travay sa ka peye bil mwen? Èske se jis paske, ok, se sa k te pi fasil? Men non, kisa ke fò w jwenn nan ou menm yon purpose, fò w jwenn nan ou menm yon bagay ke w anvi fè, ke w tèlman gen foug e devouman pou fè l, ke anyen pa ka kenbe w. Menm si gen yon milye moun ki kanpe devan w, si w pa ka pase lan mitan yo, w ap vole sou tèt yo pou rive atenn kote w dwe atenn nan. Yeah, bon bagay, bon bagay. So, yeah, jan l ap di a, m panse ke gon e lack of, e m ap pale anpil anglè nan epizòd sa, gon lack of, tankou finding purpose, right? Yes. So, nou leve, e m kab di mwen menm pèsonèlman, se yon bagay m te gen anpil pwoblèm avè l, e gen anpil bagay ki te anndan m ke m te vle fè, especially like tankou podcast la pa egzanp. But m te tèlman busy kò m nan seri de lòt bagay ki pa gen rapò avèk mwen menm, tankou adding value to a community or ede yon lòt moun. So m panse se pi, yeah, m panse se youn nan pi gwo, pi gwo, pi gwo challenge, e m byen kontan ou fon pase sou sa. E youn nan pi gwo, pi gwo challenge ke jèn yo ap andire. So, kounya la, kòman, kisa w ta sijere yo pou yo overcome challenge sa? E premye bagay ke m ka di se aprann renmen tèt ou e bay tèt ou priyorite. Aprann pran yon moman pou tande kisa nanm ou ap di w. Paske lè w nan yon sosyete kote ke moun tèlman ap pale, moun toujou ap pale, tèlman gen turbulence, ou pa pran tan pou fè silans pou tande tèt ou. Paske anpil fwa, kesyon n ap poze yo, repons yo nan nou menm deja. Anpil fwa ou deja konnen kisa w vle fè. Men lè w nan yon sosyete kote ke tout moun deja mete expectations, tout moun deja gen yon bagay ke y atann de ou, lekòl la deja gen yon bagay l atann de ou, paran w deja gen yon bagay l atann de ou, sosyete a gen yon bagay l atann de ou, zanmi w gen yon bagay l atann de ou, e kounye a ou vin antre nan yon sik kote ke w ap viv pou fè moun plezi, Pou fè moun plezi. W ap viv kote ke w pa menm konnen ou menm kisa ke w vle fè. Donk solisyon an pou mwen se pran yon tan, yon moman pou aprann konnen tèt ou. Aprann konnen valè w, aprann konnen kisa w vle tout bon ou menm. Kisa w vle pou tèt ou, kijan w vle sèvi kominote a, kisa w vle reyalize, ki anprent, jan m te di a, ke w vle kite nan monn sa. Bon bagay, bon bagay. Bon, e jèn k ap koute yo la, e Melissa ap drop some good gems right now. So, ki, m kab di, gwo leson ou aprann pandan w nan pwosesis pou vin motivational speaker a? Pi gwo leson ke m aprann se ke on moun ka renmen w, men li pa toujou konprann kote w vle ale, and that's okay. Paske w ap jwenn anpil moun ki te avè w oubyen ke w te panse te avè w, e lè w deside fè sa ke Bondye mete w sou tè a pou fè a, lè ke w deside swiv sa ke kè w mande w pou fè a, sa ke nanm ou voye w pou fè a, w ap jwenn anpil challenge. And w ap jwenn challenge de moun ke w pa t ap panse ke w t ap jwenn challenge. W ap jwenn challenge de moun ke ou ta vle ak tout nanm ou pou yo sipòte w. E malerezman, malerezman se p ap toujou le ka. Of course, apre yon tan, lè w kòmanse ap rive, w ap akonpli, moun sa yo, they will come around, y ap tounen vin jwenn ou. Men w ap jwenn, gen de seri de sipò ke w te panse w t ap jwenn, ou p ap jwenn li. E lan moman sa yo, m p ap ba w manti, anpil fwa li te m di, kèt, èske m ka kontinye? Èske m kapab? Èske m gen sa, èske m gen ase nan dyakout mwen pou m fè sa? Kounye a, ou kòmanse ap doute tèt ou. Paske w ap chache approval nan men moun sa yo, ou pa jwenn approval a, kounye a, moun ou panse ki t ap back up ou a, kounye a la ou menm ou kòmanse ap doute tèt ou. Yes. E lan moman sa yo, sa m ka di se ke m aprann ke tout moun p ap toujou dakò avè w. Tout moun p ap toujou apiye w. Men sa ki enpòtan se pou konnen kote w vle ale. Pou gen yon plan, m pa di w ou vle fè yon bagay, tout moun pa dakò avè w, w ale w al fè tèt cho fè l, non se pa sa m ap di. Men ou gen yon plan, ou konnen kote w vle ale, yon moun ka pa dakò avè w, men ou gen yon pasyon pou sa w ap fè, ou gen yon devouman pou sa w ap fè a, ke sa pa ka kanpe w. Ke menm si tout moun lage w, ou mèt rete kwè m, si se sa ou gen pou akonpli, gen omwen yon moun k ap avè w, e gen omwen yon moun k ap ba w opòtinite pou fè sa w vle fè a. Gen yon pòt k ap ouvè kanmenm, pandan ke tout lòt pòt la yo ap fèmen. Si w ka kenbe fèm, ou ka kanpe dèyè sa w vle a, ou ka goumen pou sa w kwè a, gen yon pòt k ap ouvè kanmenm. Waw, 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 waw. Melissa, mwen renmen liy kote ou prale a la nèt. Paske gon bagay, yeah. Gon bagay ke mwen menm, pèsonèlman, ke m te andire. E m panse nenpòt moun ki vle fè yon bagay, ki gen nan anndan l pou l fè yon bagay. E m panse nou tout, jan w t ap di talè a, nou tout, Bondye kreye nou tout avèk purpose nou. Bondye kreye nou tou pare, m kab di full package. Kounye a la, se nou menm ki pou devwale, mete tout sa Bondye te mete nan dyakout la deyò. Men sa k vin rive, dèfwa nou kite sosyete a, e nou kite sa paran pral, kòman paran pral wè nou, nou kite kòman zanmi, e sa zanmi pral di, nou kite sa sosyete a pral di, ki fè nou sanse mete kò nou nan yon kwen, e menm sa nou vle fè a, bagay la ap manje nou anndan nou pou n fè l, but nou pa fè l paske nou konnen entèl pral gade m yon jan, entèl pral di m yon jan. Vwala. Yes. Wow. M byen kontan, m byen kontan ou fon pase sou sa. E I love it. I like that. Thank you, thank you, Luther. So, kiyès ki gen pi gwo enpak nan lavi w? Kiyès ki fè, yeah, kiyès ki fè pi gwo enpak nan lavi w? Luther, ou pral fè bon, w ap ban m pwoblèm, w ap mete m nan pwoblèm kounye a moun yo pral vin. Gen moun k ap fè jalou. Mwen ka di youn nan moun ki gen pi gwo enpak nan lavi m. L oblije yon moun m konnen, Luther, oubyen l ka yon moun m pa janm wè nan vi m. Ha? L oblije yon moun m konnen oubyen l ka yon moun m pa janm wè nan vi m. Li ka plizyè moun tou. Li pa fòseman yon sèl moun, non. E mwen ta ka di premye moun nan se Oprah, Oprah Winfrey from the Oprah Winfrey Network. Ok. Paske lè mwen m tande podcast Oprah anpil, lè mwen pran tan m pou m tande Oprah, lè mwen pran tan m pou m aprann de istwa li, kote l soti, e m te toujou konnen ke gon enpak ke m vle fè nan lavi moun. Mwen wè ke ou ka nan pi move moman nan lavi w, ou ka nan moman nan lavi w kote ke w pi ba, men sa k enpòtan se sèvi avèk moman sa pou fè l vin yon sous enspirasyon, yon sous motivasyon. E ke anpil fwa, lè lavi ap pran w, li lage w anba sa nou rele anba nèt la, kote w fè nwa, ou pa wè kote pou fè a. Anpil fwa se paske ou pa wè, lè w nan fè nwa, ou pa ka wè lòt bagay ke limyè. Lè w nan anpil limyè, lè sa ou ka pa ka wè limyè a, men depi w nan fè nwa w ap wè limyè a kanmenm. Bon bagay ou di la. Se sa m aprann de Oprah lè m ap gade l. E m toujou di, lè m ap pale a moun, m toujou di ke lè m gran m ta renmen menm jan ak Oprah. E m rete kwè sa ap rive wi. Pa make mwen, but m rete kwè sa ap rive. Dezyèm moun se matant mwen. Matant mwen paske matant mwen se yon moun ki gen anpil imilite. Se yon moun ke mwen swiv e mwen wè ke nenpòt jan lavi a ta ye, nenpòt jan lavi a ta ye, nenpòt pwoblèm li ta rankontre, li pa janm bay moun move jan. Se toujou pozitif, enèji l toujou pozitif. E ou p ap janm konnen tou lè menm si tout bagay ap efondre, li toujou kanpe djanm. E sa montre m ke nenpòt sa l ta ye ke mwen menm m ap travèse nan lavi a, si m ka sèvi de sous motivasyon pou yon lòt moun, sa deja se yon pozitivite, sa deja se yon rezon pou m leve menm pou m di Bondye mèsi. M kwè e moun sa yo. Oh, yeah. M panse w t ap ban mwen lis. No, that's good. Nice, nice. M kontan sa, m kontan sa. E m panse, k ap di chak moun toujou gon moun ki fè, menm si se pa, you know, anpil, but gon de twa moun ki fè yon enpak nan lavi yo, oubyen de twa moun ke yo itilize as role model, pou yo gade sou sa yo fè, pou yo menm, pou yo ka mete lavi yo nan liy menm jan avèk moun sa yo. So, m byen kontan ke ou share sa. So, nou konnen ke jèn tankou w se moun ki toujou ap aprann, aprann yon bagay, tankou toujou ap bat pou yo up to date. E ki sòt de bagay w ap aprann nan moman sa la? kisa m ap aprann? Kounye a, mwen plis, m ap eseye fokis sou, m ap fè pageants, beauty pageants, aprann fè yon bagay ke anpil moun nan sosyete a ap wè kòm yon bagay ki pa fin twò nòmal, ke tout moun pa toujou dakò avè l, men eseye chanje, eseye chanje imaj ke moun genyen de sa, aprann kisa sa vle di pou yon moun, lè yon moun kanpe li di ke I am a queen, lè yon moun kanpe li di w ke ok m se yon rèn, so m ap aprann kijan ke m ka itilize de platfòm ke anpil moun ka gon ka wè nan yon èy negatif pou m sèvi avèk platfòm sa pou m fè sa ke mwen la pou m fè a, pou m bay pozitivite e pou m ede moun konprann mye kisa ke li ye. Bon bagay, bon bagay, n apresye sa. N apresye sa. Yeah, paske sa w di a, se sa l ye, m panse ke, m panse ke gen, se pa sa sèlman non, m panse gen anpil lòt bagay tou, nou wè bagay yo yon lòt fason. But, it's always good, li toujou bon tankou lè w mete limyè pa w, ou fè moun nan wè, hey, this is not what it is, this is what exactly it is. So I like that. Yes, definitely. Bon bagay, bon bagay. So, I guess nan moman sa la tou, ki liv w ap li la, e nan moman an? Liv ke m ap li, se Iyanla Vanzant, Acts of Faith. Se Iyanla Vanzant, an kreyòl, nou ta di li se Acte de foi, kijan, e se de meditasyon jounalye, de meditasyon ke mwen li chak jou, e se de Iyanla Vanzant. Ok. E m pa ka bay moun yo manti, Luther. M pa moun ki... Ki li? M pa renmen li. Sa m ap klè avèk yon moun. Men mwen rekonèt li nan mwen, e mwen rekonèt tou ke lekti se youn nan pi bon fason ke moun ka aprann. Oh yeah, oh yeah. E se yon bagay m ap travay pou m entwodui nan mwen chak jou. Mwen kòmanse mete nan plan pou 2020 an la, chak mwa pou m li yon liv. M still ap travay sou sa. Men mwen eseye li liv Iyanla Vanzant chak jou. Chak jou li gen de motivasyon, li gen de pozitivite ke li pataje. E sa ede m, sa ede m tou pou m sonje ki pwomès mwen fè tèt mwen, ki pwomès mwen fè kominote a pou m toujou bay yon imaj pozitif. Bon bagay, bon bagay. M panse bagay li a se, se pa ou menm sèlman, mwen menm tou, m gon pwoblèm avè li a, se yon bagay ke m fòse fè. M fòse fè l, but se pa yon bagay, m pa konnen, petèt, I don't know, maybe pandan m t ap grandi, yo pa t vrèman, you know, fòse nou pou nou te li, bagay sa yo. So it's not, li pa second nature. Li se yon bagay, se kounye a, jan w t ap di a, m vin wè enpòtans li, epi nou kòmanse fè l. But m panse ke pou moun k ap tande la, si ou menm tou gen pwoblèm pou li, e jan w t ap di a ankò, lè w li, se youn nan meyè fason pou w aprann. E m sonje yon lè m te sou Facebook, epi m wè yon post ki di konsa, e si w bezwen kache yon bagay pou yon nwa, mete l nan yon liv. Se yon moun ki nwa. So, si w bezwen fè yon moun nan pa konnen, se ke se yon sekrè, mete l nan yon liv. M di, wow! Like, m fin li bagay la, bagay la fin fwase m, but at the same time, m gade tèt mwen, m di, kèt, when was the last time m li yon liv? Ki dènye tan m li yon liv? Kounye a la, depi lè sa, m di w, but, m kòmanse li, e m kòmanse fè sa yo rele audiobook. E m panse se youn nan meyè fason pou kòmanse, menm si w pa li book la, but ou tande l, e se youn nan meyè fason ou ka kòmanse entegre w nan li. So, that's good, that's good. So, nou konnen ou busy anpil, ou fè, you know, you're a motivational speaker, ou se yon pageant queen, ou nan tout bagay, ou nan, you know, m kwaze avè w nan professional conference, sa vle di ou gen anpil bagay w ap regle. But, lè w pa fè bagay sa yo, kisa w fè for fun? Premye bagay la, Luther, m konnen gen anpil moun k ap menm kote avè m, dòmi. M dòmi. Ou renmen ti dòmi w? Men, nan moman sa, espesyalman kounya, m tèlman pa gen tan, ke lè m jwenn yon ti tan pou m dòmi an, m oblije kouri dòmi. Lè m p ap dòmi, mwen renmen ekri. Mwen renmen, e s on bagay ke m twouve ki kliche anpil dèfwa, m pa renmen li, men m renmen ekri. Men m pa konprann kòman bagay sa mache. Men m renmen ekri. E si m p ap dòmi oubyen m p ap ekri, w ap wè m ap pase tan avèk zanmi m, pase tan avèk fanmi m. E pratikman, e sa. Oubyen ap etidye tou. Paske m pran plezi nan dèfwa. I like it, I like it. So, pandan w ap pale, ou di ou renmen ekri a, e tout ti rechèch ke nou fè, nou wè ke ou gen yon blog. Yes. E ou ka fè yon ti pale de blog sa, e poukisa ou kòmanse l, e kòman yon moun kapab ale sou li pou l kapab konekte. Blog la se Juvenile Inspiration. Ou kapab ale www.juvenileinspiration.com. Juvenile se J, just like juvenile system, juvenile delinquency. Blog sa mwen te kòmanse l anvan ke m vin yon motivational speaker, mwen te kòmanse ekri. M te konn ekri motivational speech, pratikman. E m te kòmanse l paske m pa t ko jwenn opòtinite pou m pale, men m te gen anpil bagay ke m anvi di, m te gen anpil bagay ke m vle di. E m te, donk m jis ekri yo, e m te konn pataje yo, m ekri yo ni an anglè ni an fransè. M kwè gon epòk m te konn ekri an kreyòl tou. Men Juvenile Inspiration, se paske nou ka wè nan kòmansman se juvenile, ke an jeneral depi w di juvenile se yon moun, yon jèn moun ke arete. Yon jèn moun ke, e mwen te vle chanje entèpretasyon ke yo gen de mo sa. Paske juvenile is synonym of youth. Yes, juvenile, exactly. Se jèn. E le fè ke otomatikman ou di juvenile, what you think is the juvenile system, why can't a juvenile inspiration? Why can't it be something that inspire the youth? Why can't it be something where jèn yo ka vini, yo li, yo li de eksperyans pa m, yo li de eksperyans lòt jèn, paske gon epòk m te bay lòt jèn opòtinite pou yo ekri, yo li de eksperyans lòt jèn, e pou yo aprann, pou yo wè ke, e si gen jèn k ap tande m la, pifò bagay w ap viv kounye a yo, pifò difikilte w ap rankontre, pifò mizè w ap pase, ou pa pou kò w. Gen anpil lòt ki pase yo. E ou pa premye moun k ap pase yo. Gen anpil lòt jèn ki te pase yo deja. E mwen menm pèsonèlman, si m ka la toujou, kwè m, lan 10 an, lan 20 an w ap gade, w ap di, kèt, bagay la te di wi, men gade kote m ye kounye a. Gade kote m ye kounye a. E se poutèt sa blòg sa fèt. Kounye a mwen plis ap eseye fokis sou motivational speaking. Mwen pale ke m ekri, presizeman paske m pa vrèman, m pa gen twòp tan nan schedule mwen, men blòg la toujou la, e n ap kontinye travay. E mwen espere ke n ap gen chans pou n li blòg la, kite yon comment, di m kisa n panse. Si n gen sijè ke n ta vle n pale de li tou, please feel free to leave it. It will be my pleasure. Bon bagay, bon bagay. Melissa, nou renmen, nou apresye travay w ap fè nan kominote a e nou wish ou pou kontinye. M panse nou konnen travay la pa fasil, espesyalman lè w nan, m kab di yon domèn, pa gen anpil moun k ap fè l, pa gen anpil, m kab di mentorship, bagay sa yo. Gen kote ou ka vin rive, ou ka vin dekouraje, but nou apresye sa w ap fè a e nou sijere ke ou kontinye fè l paske l ap ede jèn nan kominote nou an anpil. Mèsi anpil, mèsi. You're welcome. So, pou moun k ap tande la, yon jèn k ap tande la ki ou sot motive la, ki ta vle, m kab di, antre e konekte avèk ou. Ki kote y ap jwenn ou sou nèt la e kòman y ap ka konekte avèk ou? Si yon moun vle konekte avèk mwen, ou kapab follow mwen sou Instagram, se toltec_mel_2. Se TOLTEC underscore Mel, MELLE, underscore number 2. And you can follow me, text me, yon moun kapab ekri m. M ka pran tan pou m reponn, men m reponn kanmenm. Tèlman n busy. M reponn kanmenm. E don't hesitate, m vrèman ouvè. E jan m di a, yon moun pa oblije zanmi w, yon moun pa oblije konnen w. Nenpòt sa l ye a, m toujou prè pou m tande, m toujou prè pou m ede. Si yon moun gen dè evènman, m toujou disponib, sitou si se pou kominote ayisyèn nan. Se avèk tout kè m, se avèk tout nanm mwen, se avèk tout plezi m pou m ede, pou m sipòte e pou m ankouraje jèn yo. Bon bagay, Melissa, mèsi ankò. Nou te kontan genyen w nan podcast Kore m, kote ke w ta vin pataje djakout e knowledge sa ou genyen lakay ou. E nou te kontan genyen w e mèsi dèske w te la avèk nou. Mèsi anpil Luther, se te yon plezi e m espere ke n ap gen pou n travay ansanm ankò. Definitely. Bon bagay, bon bagay. Mezanmi, se te avèk nou e Melissa Lucien e zanmi pa w Luther Estil e pa bliye ale subscribe podcast la, nou disponib tout kote, nou sou Facebook, nou sou IG, nou sou Apple Podcast, nou sou Spotify. Ale swiv nou afin ke pou kapab rete konekte avèk nou. Mezanmi, se avèk ou ankò, zanmi pa w Luther. Ciao, ciao.